mwen pi rapid. Vas-y, madame, vas-y. Pouse. Ok. Ok, ok, pouse, pouse. Pouse. Ok, ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Mesye? Mesye? Prezan, miss. Prezan. Ou mèt rantre. Mesye, bonne nouvelle. Toutes mes félicitations. Bèl viktwa. Madanm ou fè de pitit, yon fi, yon gason. De pitit? Wi, mesye. Kouman dò? Kòman madanm mwen fè de pitit la? Pa di m ou twoke akouchman madanm mwen nan ak yon lòt moun non. Mesye, quelle idée, hein? Quelle idée? Kòman li fè de pitit la dò? Wi, mesye. Ou wè la tou degaje w ba yon ti kote nan lopital la pou w dòmi. Kot manman mete de tèt 100 kò sa yo dòmi? Prale. Cheri. Non, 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 mesye. Se nou an pou l repoze, kite madam nan dòmi. Gen nen djòl miss. Kite m regle zafè m tande. Cheri, leve pou w ban m esplikasyon de de pitit sa yo ou kaka non. Mesye, se pa kaka, se pouse m pouse yo. Donk, ou pa konn pale pase m. Ok, vas-y mesye. Leve pou w ban m esplikasyon de de pitit sa yo. Kòman de pitit la? Non peyi di konsa pou gen kè, ou wè w ap pouse de pitit? Pou pouse toulede? Omwen ou pa kenbe youn. Miss, kite m pale. Ou pa kenbe youn pou yon lòt ane? Ou gen kè ou pouse toulede? Mesye, soyez sage avec ta femme, ok? Dòk, m t ay lekòl tou. Epi se ta femme an m ye. Kite m pale ak ta femme an. Men se nan moman pou ta bay madanm ou plis lanmou. Kòman nan moman m ap bay plis lanmou an? An de pitit yon moun kaka ba w, pou kounye a la nan ti bout kay, w ap gade 6 grenn je ap gade w chak jou pou bay manje. Pou m te bagay avè l? Monchè, kisa w ap di konsa? Kòman sa m ap di konsa? Èske se espre m fè? Kòman se mwen k fè espre? Cheri ban m di w, dayè pitit yo, se Bondye k ban m yo. Se yon benediksyon y ye. Benediksyon ki bò? An kaka de pitit, de tèt 100 kò, ou bay ban m pwoblèm kounye a la w di benediksyon? Brat lèkchè nan daypè pou m ay peye lekòl, kounye a la w ap di m se benediksyon? A non machè, ou sangwen. Kòman benediksyon an? Se nan cho li te w wi ki fè w ka kaka de pitit la. Cheri, se Bondye k bay pitit ou pa konn sa? Bondye, ou pran yo, ou pran yo. Se nan fè 3 maledve. Donk, jou swa nou marye a, m di manzè, piske nou marye nan, kòmsi bagay nan sware. Manzè kole nan kò m, li fè m fè yon demi nwit ap fè maledve. Kòman pou fè pa t fè de pitit? Si w te fè yon ti kal bay, ou ta fè yon sèl. Ou kole la nan kò m, nou fè demi nwit. Hein, kòman pou fè pa t fè de pitit la? Cheri, se pa Si manzè, si m koute manzè nou fè tout nwit lan ap fè maledve. Se menm 12 pitit li ta fè, kabann sa t ap plen wi. Se pa mechan w mechan, m te pale w, se nan pip tèwè w, nan cholitès ki fè w vin fè de tèt 100 kò sa yo ban mwen an. Cheri, si se pa sa k ap pran sa, se pa sa ki pwoblèm, ki solisyon an? Sa k solisyon an? Ebyen se mwen k pou jwenn solisyon an. Ou wè la, ou kòm ou gintan fin kaka de pitò yo, m ap gade sa k sanble avè m. M wè sa plis sanble avè l. Ban mwen, w a pran swen lòt la. Mesye, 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 mesye. Sa w ap di konsa? Calme-toi un peu, mesye. Se pa pil sèks ki fè yon fi ka fè de pitit. Dòk, se pa sèks nou nou te fè. Nou te fè maledve. Ok, peu importe. Maledve ou sèks, peu importe. Wi. C'est la même chose, ok, mesye? Peu importe. Ou te fè nwit lan, de jou ap fè sèks, sa egziste. Gen moun ki fè de pitit, twa. Gen yon bagay ki rele ereditè, mesye. De an ras, an ras. Sa yo egziste, mesye. Sèl konsèy m ka ba w, piske se madanm ou, se ou ki te fè sèks avè l, ok, eskize m, se ou ki te fè maledve avè l, ok, se sa, ok. Piske ou te fè maledve avè l, ebyen, mete tèt ou avèk madanm ou. Paske m pa bay pran swen yo pou ou. Miss la pa bay pran swen yo pou ou. Se ou menm ki pou mete tèt ou avèk madanm ou. Yo di wi dòk. Mesye, m konnen bagay yo di, se vre. Men reziye w. Pran swen pitit ou ak tout madanm ou. Reziye w. Se nou de a pou met tèt ansanm. Antouka kòm ou pale avè m dòk, m konprann. Mèsi mesye. An m ede w pran sa. Epi ou blayi lè w pap leve pou n ale, tèt 100 kò. Baba!